Bonjou, bonswa, makomè, monkonpè m yo, èske sa va, èske sa va? Nou pa bò isi nou anfòm, nou trè byen gras a Dye, nou dòmi, nou leve, se yon gras, se yon favè Bondye fè nou. Nou pa konte moun ki malad yo, ki nan prizon yo, men Bondye fè nou gras, li fè nou leve, nou dòmi, nou leve lakay nou, nou pa lopital, nou pa nan prizon. Se yon gras, se yon favè Bondye fè nou. E mwen te kwè nou menm tou pa bò kote pa nou, nou anfòm, nou trè byen gras a Dye. E anvan m antre nan videyo a, sa m vle di an, m vle salye tout moun. Mwen gen kèlke peyi m pral site, m vle salye yo, fason trè espesyal pou sipò yo. Nou gen Ayiti, mèsi anpil, paske gen defwa moun yo mete papa dap, yo mete kat sou telefòn yo pou yo just bay Maranatha Service love la, pou yo gade Maranatha Service. Mèsi anpil pou sipò nou, pou jès la, pou jan nou fè l la. Pa bliye nou ap di sa trè byen tou, Maranatha Service gen pou l fè yon jès avèk nou. Menm ke nou p ap ka fè l a tout moun, men n ap fè l avèk kèlke nan nou menm kanmenm. Ok. E mèsi avèk tout fanatik e Maranatha Service ki Sendomeng yo, k ap bay love yo, mèsi anpil pou sipò nou. E mèsi anpil avèk moun Brezil mwen yo. Wow. Very good man. Good job, mesye dam. Good job. E mèsi anpil. E moun Kanada yo, mèsi. Moun Miami yo, New York. Chapo ba pou nou. Mèsi anpil pou love la, pou sipò nou. E moun an Frans yo tou. Mèsi anpil. Gen moun an Espay, moun Chiki yo. Mèsi anpil. Sa fè m toujou, m site non moun sa yo, e peyi sa yo. E paske peyi sa yo toujou la. Yo toujou ap bay Maranatha Service love, moun nan peyi sa yo. Sa vle di tout lòt moun bay li, men moun sa yo gon fason yo bay li, gon fason yo fè l. Waw, a felisite. Se pou sa jodi an nou di mèsi anpil yon fason trè espesyal avèk moun sa yo. E mèsi anpil a tout moun ki gade Maranatha Service. Menm ke w pa abòne avè nou, ou gade nou, mèsi anpil. Good job. Bondye beni w. Mèsi anpil. Èske m te di moun Chili? M kwè m te di moun Chili, wi. Si m pa di moun Chili, mezanmi, eskize m. Moun Chili m yo, good job. Mèsi anpil. Afè pa m, bon bagay. Nèg pa m, fanm pa m, tout. Tout bon bagay yo se pou nou. Mèsi anpil, ok? E jodi an, nou pral pale yon, nou vle pale yon bagay ki vrèman enpòtan pou ou menm ki pa t konnen. Nou menm Maranatha Service, nou fè videyo maryaj, foto, lè w ap marye. Lè w ap marye, nou fè videyo, nou fè foto. Sa vle di la, kontakte Maranatha Service. E nou lwe rad maryaj tou. Nou wè, bèl rad. Nan rad la, gade. Nou wè? Nou lwe rad maryaj, rad sa yo n ap gad la. Nou fè dekorasyon maryaj. Nou fè resepsyon maryaj. Ok? Pa bliye nou fè videyo, foto lè moun ap marye, nou lwe rad maryaj, nou fè dekorasyon maryaj, oswa antèman, whatever, nou fè dekorasyon, e nou fè resepsyon maryaj tou. E ou menm ki bezwen rad pou achte, nou ka vann ou, ou bezwen pou lwe, nou ka lwe ou. Yon sèl bagay, fè nou konnen n ap ba w sèvis. Nan dekorasyon maryaj la, jan ou vle l la, nan stil ou vle l la, koulè ou vle l la, Maranatha Service disponib pou l ba ou bon kou e bon dekorasyon, bon bagay. Ou menm ki genyen yon, ki gen kèlke choz, kòmsi, lè m di kèlke choz, whatever, ka yon ti anivèsè, li ka, ou ka vle fè mari w, oswa madanm ou yon sipriz, epi w ap viv kote, isi an Chili, ou vle fè fanm, moun sa yon sipriz, fè nou konnen nou pral ba w sèvis. N ap ba w bon bagay. Ok? So, se pou sela nou menm jodi an nou vle fè videyo sa pou nou esplike ou, ou menm ki pa t konnen, e kisa Maranatha Service ye, kijan nou ye, kisa n ap bay, kisa n ap ofri e sou nèt la. Ok? Se bagay sa yo nou ofri. Ou menm ki disponib, ki gen yon bagay w ap fè, kontakte nou. Ou mèt se yon fèt, gradyasyon, antèman, maryaj, whatever, sa l te ye a, sipriz, ou vle ba ou madanm ou sipriz, fè nou konnen, n ap ba ou bon sèvis, ou p ap regrèt. Maranatha Service ou ye tou ap gen yon rabè, ap gen yon espesyal pou ou. Konprann, ap gen yon espesyal pou ou. E n ap ba ou, n ap penyen w gratis. Sa espesyal la. N ap penyen w gratis, n ap fè zong ou, zong pye w, zong men w gratis. Apre tout lòt bagay yo, w ap peye l yon ti pri. Konprann, paske depi se fanatik Maranatha Service ou ye, gen yon espesyal ou genyen. nenpòt, se nan maryaj, resepsyon, swa whatever sa w ap fè a, dekorasyon an tou, whatever, nou lwe rad maryaj la tankou espesyal pou ou. Men si w pran ba nou tout bagay yo konplè, videyo, foto, rad maryaj, machin, timoun ki pou danse tou, nou gen tout. Nou gen yon staff. Machann sèvis se ou menm, se nou menm, men nou gen yon staff konplè. Whatever sa w bezwen an, w ap jwenn li nan Maranatha Service. Yon sèl bagay pou w fè, kontakte nou, pale avèk nou, di men sa w bezwen, men sa w ta renmen genyen nan maryaj ou, men jan w ta renmen maryaj ou ye. Annik di nou koulè a sèlman, n ap ba w dekorasyon, n ap ba w whatever, gato, sa w bezwen an, n ap ba ou sèvis la konplè. Sèl bagay di nou avèk tan, e pou n ka gentan degaje nou, pou n ka antann avè w, e pou n ka ba ou bon sèvis. Ok? E m pral montre nou tout jan de, m p ap montre nou tout dekorasyon yo. M ap montre nou anpe dekorasyon, anpe rad maryaj, anpe lòt bagay. Ok? E pale, anvan n ale pi lwen, pou nou kontinye, pa bliye, gade avè m. M pral montre w kijan pou abòne. Si w fèk antre, si w fèk ap monte sou Maranatha Service, gade avè m. Gade jan pou abòne. Nou pral moutre w stil dekorasyon ke nou fè. Gade avè m. Menm ke yo pa anpil, ok? Yo pa anpil, nou mete yon ti bagay tou piti, gade avè m. Sa se maryaj lan, ok? Sa se rad maryaj yo. Nou pa mete anpil, nou mete kèlke, gade avè m. Sa se manje yo. Nou fin gade rad maryaj kounye a, sa se manje yo. Gade avè m. Mèsi anpil pou sipò nou. Mèsi anpil pou tan nou nou pran n ap gade videyo sa a. Mèsi anpil. Yeah. Ok. Sa se sa nou ofri, sa nou bay, sa nou fè. Nou fè manje, nou wè jan bagay yo ye. Bon bagay nou fè. Mèsi anpil, e ou menm ki pran tan w pou gade videyo a, makomè m, konpè m yo, mèsi anpil. E pa bliye, ou menm k ap gade videyo a, fè yon lòt moun wè l, fè yon lòt zanmi w wè l. Si w poko abòne, abòne. E si w poko abòne, abòne. Ou p ap regrèt. Ya, mèsi anpil mon konpè makomè m yo, e pou tan nou nou pran e pou nou gade videyo sa. Mèsi anpil. E pa bliye se te Maranatha Service ki te lakay ou jodi an. A la pwochèn nan lòt videyo si Bondye vle. Tchaw tchaw. Nos vemos. Tchaw tchaw.